Ok. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E jodi an nou pral aprann fè e nou pral aprann kòman nou ka fè yon sètifika, yon CV, e yon almanak, nou kapab wè tou e kòman nou ka fè lè tout bagay nan kesyon Word la. E nan kou ki te pase yo, nou te wè plizyè ti bagay ki trè enpòtan, men jodi a nou pral wè lòt ankò ki trè enpòtan pou nou kapab itilize Word. Ann ale pou wè, nou pran autre modèle. Pa egzanp, dizon ke m te bezwen kreye yon kalandriye pou yon semèn, m ap klike sou li, calendrier ou rendez-vous. Si w ap travay nan yon biwo ki gen, w ap travay avèk yon patwon, se ou menm ki òganize kòmsi ajanda semèn li, ou kapab fè l depi la. Kisa w fè? Ou vini la, ou klike nan fichier, ou klike dot, ban mwen, ou klike nan d'autres modèles, epi tou ou vin la, ou klike nan sa ki se calendrier, ok, calendrier rendez-vous, ok, ou klike ladan ki se calendrier rendez-vous. E lòt bagay ki genyen, nou ta bezwen kreye yon CV, ok, ou kreye yon CV, nou pral fè zoom sou li pou kapab wè, e pa egzanp, sa se yon CV ke nou genyen pou nou kreye. Si w gen kont sou òdinatè a, bon, m wè sa pa parèt ak kont mwen paske m gen youn la, donk ki pa parèt ak foto pwofil mwen. Donk, li parèt avèk non w, kote pou met non w, sa se lèt de motivasyon, prezante w etanke kiyès ou ye, kontak ou, ou pa bezwen ke enkyete w pou sit wèb la, ou ka jis retire l, e ou mete email ou, telefòn ou, epi tou mwayen pou yo kontakte w. La ou mete tout fòmasyon ke w genyen, la ou mete tout fòmasyon ke w genyen, la ou mete tout pakou pwofesyonèl ke w genyen, e la tou ou ka mete, si sa p ap enterese w, si sa p ap deranje w, ou gen dwa mete konpetans ke w genyen a nan domèn ke w ap chèche travay la. Nou tounen nan fichier pou nou ka fè autre modèle, nou tounen nan sètifika. Pa egzanp, dizon ke nan travay w ap travay la, patwon an mande w pou fè yon sètifika pou anplwaye ki te pi bon anplwaye nan mwa. Pa egzanp, employé du mois, certifié que certificat est attribué à Alexander Martinson, se li menm ki te, alò, se yon modèl, byen antandi, ou kapab modifye l, pa egzanp, ou annik klike sou li la, ou mete Pasteur Lévy Jean, ok. E ban mwen ranje non, paske mwen mete ti L. Ok, ban mwen ranje l, L, epi tou J. Byen. Mete l konsa, epi tou la ou met dat la, la ou met dat, epi tou la ou mete pou moun responsab yo, responsab yo siyen. Ou konprann? Epi tou, certo, pronto, acabou. Nou kapab chanje modèl e koulè a tou. Pa egzanp, ann di konsa, nou bezwen chanje koulè, modèl koulè a, ok? Nou kapab chanje li la san pwoblèm, san difikilte okenn. Mentnan, ki lòt bagay ankò nou ka fè pou nou konprann? Tounen nan fichier e nou fè autre modèle. Nou kapab pran tou, si n ap fè yon papye pou yon ti biznis ke nou genyen, nou ka vin la, nou klike sou sa, ok, nou kreye, epi pou yon restoran, pa egzanp, m te vle di, nou vini la, nou fè yon pla, nou jis modifye sa, ok, nou jis modifye l, ou kapab ajoute de foto tou, sa p ap deranje anyen, paske sa yo k la, ou ka ranplase yo pa dòt foto, ou bay deskripsyon biznis ou isit lan la, apre sa, ou depoze l sou tab la, ou bay pri yo la tou, ok, ou bay pri yo la, konprann, e ou pou kapab fè le nesesè pou biznis lan mache byen. Ce sont des outils que Word, alò, Microsoft mete disponib pou kapab fasilite moun k ap travay nan Word yo. pli fasil. E dizon ke mwen vle kreye yon kalandriye, ok, yon kalandriye anyèl. M panse ke kalandriye anyèl la, pa egzanp, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, ou ka pran l apati de grenn sa a, afficher le contenu, ou ka pran l apati de grenn sa a, wè, ou ka pran l apati de grenn sa a, epi tou fè l chak mwa yo, ou fè li, ou ka chanje l, ok? 2023, li chanje septanm 2023, epi tou ou akòde, ou ba l koulè ki fè w plezi a, ou konprann? Ou ba l koulè ki fè w plezi a, dizon ke w vle mete l vè, wouj, ou nenpòt koulè w vle a, ou ba li. Ou ka ranplase ti foto sa pa sa w vle, ou konprann? Dòt bagay, ou ka chanje modèl foto a. Foto sa, se modèl sa ke l ye, ok, men w ka chanje l, oubyen w klike la, ban mwen renmen ba l zoom pou nou kapab wè, ok, nou vin klike la, nou ka ba l fòm nou vle, nou wè, nou ka ba, men pou jwenn espas sa, fò w klike 2 fwa, men ni, fò w klike, ban m retire sa nan ekran an, fò m retire l, ok, pou vini sou li la, fò w klike 2 fwa, 1, 2, 1, 2, pi rapid, ou klike swivi, 1, 2, epi tou l ap parèt la. Ou kapab chanje kòman, nenpòt jan ou vle, kòmsi ki fè w plezi, ou chanje l. Ou vle ba li fòm ou vle, ou ka mete foto moun ke w ap fè almanak la pou li a. Ann ale pou n wè ki lòt bagay ankò ki genyen nan sa. Ok. Genyen, si w ap fè yon poliv, ou ka itilize sa. Ok, si w ap fè yon poliv, ou ka itilize sa. Si w ap fè tou yon piblisite pou yon evènman, ou ka itilize sa tou. Si w ap fè yon, ban mwen gade, si w ap fè yon, kòman m te ka rele sa ankò, ankò a, fichye, suivez le guide, sa se gid ke Word genyen pou nou itilize pou nou kapab konnen kisa Word la li gen ladan. Men ni wè, men gid la, li disponib, w ap sèlman klike la, men ni, ou klike la, w ap wè l make Bienvenue sur Word, epi tou w ap klike ladan, se sa, e l ap ba ou sa kòm dokiman. Kisa sa gen ladan? Sa gen tout sa w ap gen bezwen pou itilize lojisyèl Word la. M ap anrejistre li pou m kapab mete l nan yon fichye pou nou kapab wè li sou, m ap mete yon link nan deskripsyon videyo a, nou kapab ale e swiv tout sa ki gen ladan. Pou m anrejistre yon dokiman, m ap vin la, m ap anrejistre sou, oubyen save as, ou as, m pa konnen. Ok, ce PC, download, e m ap pran dokiman, epi m ap chèche kote pwòf Lévy ye, m ap mete l la. Mwen vle save dokiman sa premyèman an PDF. Ok, m vin la, m chaje l an PDF, m klike nan dokiman Word, nan ti V sa la a, wè sa m di w la, nan ti V sa la a, ok, epi tou m di PDF, e mwen anrejistre Bienvenue dans Word PDF. Mwen vle anrejistre l kòm dokiman Word, m ap klike nan anrejistre sou, mwen klike nan dokiman, epi dokiman, m ap chèche kote ke m te anrejistre l talè a, Pwòf Lévy, epi mwen fè Bienvenue sous Word, enregistrer tout simplement, le document est enregistré. Byen, e talè a nou te di konsa kòman nou kapab mete yon foto sou Word. Nou sonje sa, m te kòmanse ap gade li, men òdinatè a te bay èdèk, m te sèlman kite li, m ale fè lòt koze. E ban m fèmen, ban m wè si m a fèmen anpe bagay. Ok, sa se drapo ayisyen an ke m genyen sou òdinatè a e lè w fin fè kontwòl E ou fè ou fè kontwòl. Ban m eseye fème plizyè lòt bagay ki ouvri. Non, je ne veux pas. Gen yon My Zoom ki ouvri. Merci de nous aider. Et pour la dernière, nou pral eseye kopye yon videyo sou òdinatè a pou nou kapab e wè kòman nou kapab fè sa. Byen. Kòman nou kapab kopye yon foto sou òdinatè a. Nou fè, nou seleksyone foto a premyèman, se minimòm ke nou kapab fè. Kote m ap jwenn yon foto la pou m, pou mwen, pou mwen, pou mwen, pa konprann òdinatè a jodi a non. L ap ban m èdèk anpil wi. Men ni wè. Li bay anpil pwoblèm jodi a. Anpil pwoblèm, hein. Ok. Donk, wè. Lòt bagay ke nou pral gen pou nou wè, pi devan, nan Word, se, nou te wè, se, Imaj, nou seleksyone l premyèman, ok. Nou fè kontwòl C oubyen n klike sou li, nou fè yon ti tann, nou fè kopye oubyen copy, aprè sa nou vini nan Word, nou klike la yo pou nou wè kote curseur a ye, nou fè kontwòl V oubyen nou klike la, klik dwat epi tou nou fè kole, voici l'image est bien, l'image a bien été copiée. Kòm nou pa bezwen l la, n ap fè sèlman fè delete sou li, l ap esiye. Byen. Konprann, alò, konprann ke nou bezwen e fè plis toujou nan Word, paske genyen tèlman bagay pou nou aprann sou kesyon Word la, ou pa gen ide kantite bagay ki genyen sou Word pou nou aprann. Byento n ap fè kèlke choz pou kapab konprann kòman nou kapab anrejistre dokiman e an fòm liv, men nou pral wè la kòman nou kapab enprime yon dokiman. Ok. Pou m enprime yon dokiman, m ap vini fè fichye, ok, oubyen tou m kapab fè kontwòl P, ok, kontwòl P. Lè w fè kontwòl P, louvri sa ba ou. Tandiske ou ka vin la tou, nan ti sa, ou pran enprime. Ou pran enprime, gade, gade, gade kote ou enprime. Enpresyon rapid. Ok, ou ka vin la, ou pran l, ban m al seleksyone l pou m ka wè l. Enpresyon rapid. Ou klike sou li, l ape ba ou menm bagay la. Mentnan, an nou klike nan fichye, epi tou nou klike enprime. Ou klike la, la se kantite fèy ke w ap enprime. Si m di konsa, m ap enprime 200 fèy, m ap mete 200 la. La, m ap seleksyone kiyès ki ki e machin ke m ap itilize a, l ap parèt la. Alò, machin enpresyon ke w ap itilize a, l ap parèt la. Kòm m pa gen machin enpresyon konekte sou òdinatè sa a, se sa yo ki parèt pou nou kapab anrejistre, men nou pa kapab enprime sou òdinatè sa a. E fichye yo, yo toujou ret nan A4, ok? Men, si pa egzanp w ap, w ap, w ap enprime yon kat, ou vini la tou, ou seleksyone kat. Si se nan fòm anvlòp, w ap chèche kote anvlòp la ye, extrato, ofício, tabloide. Donk ou vini la, ou seleksyone anvlòp. La ou ka ba l maj, sa depan de ki dokiman w ap enprime. Ou ka chwazi pou kapab ba li konfigirasyon ki nesesè ke w ap gen bezwen. E lòt bagay ankò, dizon ke mwen bezwen e kite dokiman sa a nan fòm yon liv, de konsepsyon, miz an paj, ok, mwen vini la a, mwen vini la a, agoch, adwat, se la ou mezire kantite e kantite maj ki genyen nan chak paj ke dokiman an gen ladan l. Nou te di la, nou legalize li, pa egzanp, lè nou klike sou sa, dokiman vin legalize, lè nou vle voye tout adwat, ou tout agoch, ou tout nan mitan, men sa se bagay yo toujou itilize pou nou kapab fè dokiman. Pa bliye la yo nou bay ki karaktè ke nou bezwen dokiman genyen. Ok, Times New Roman. E la nou ap mete apeprè 14. E kòm nou fè sa deja, si nou vle ogmante kapasite e chak grenn lèt ki nan tèks sa, nou klike la. Ok, oubyen nou vle diminye l, nou klike la. Ok, si nou vle bay tout wouj nèt, nou klike la, oubyen nou klike nan ti V sa la. Ok, nou chanje koulè yo a lè ke nou vle. E nou ap tounen an mizanpaj, mizanpaj, e pou nou kapab manevre imaj anndan yon imaj sou Word, nou vin la, nou fè abiyaj, ok. Nou kapab voye l, ankadre l, adapte l. Si nou klike sou adapte, nenpòt kote ke nou mete l, l ap parèt sou li. Ban m wè si m kapab ba li yon zoom. Sa anlè a pa pran zoom nan. Li pa pran zoom nan, men, e, an efè, e sèl sa ki pran zoom nan. E pozisyon, m ap ba li li nan bagay la. Sa, li pèmèt ke w bay, ou ba li pozisyon ke w bezwen an, men li trè souvan mwen menm itilize sa pou mwen. Si pa egzanp, mwen vle l pati atravè, ou agoch, ou adwat, ou anba, dèryè le tèks, de wè, w ap wè tèks la parèt sou imaj la, ban mwen moutre sa, w ap wè tèks la parèt sou imaj la, dèryè le tèks, avan le tèks, ou dèryè le tèks, anwo ou anba, otravè, adapte, nenpòt kote w ap mete l, l ape pèmèt ke w fè l. Men sa ke moun yo plis bezwen, se sa, dèryè le tèks, lè w fè l konsa, ou ka ekri sou imaj la san difikilte okenn. E se sa k ap pèmèt ke ou travay alèz. E pou kesyon mizanpaj, pou kesyon sa a, li trè enpòtan pou nou fè li nan kwen sa. E li trè enpòtan pou nou fè li. La, ou kapab ba li 2.50, 2.50, taw taw, apre sa ou wè kolòn. Pa egzanp, mwen vle ke dokiman sa li divize an 2 nan ekran. Ban m desann sa plis, plis ba. Ok, m bezwen genyen yon paj, yon paj genyen 2 bò ladan l. M ap vin la, m klike nan kolòn, m pran 2 kolòn. Ban m pran, pou m se fè l, m ap fè kontwòl A pou m seleksyone tout dokiman. M fè kolòn, epi tou m pran 2. W ap wè, li divize an 2, otomatikman. M kapab divize l an 3, m ap pran 3. Otomatikman genyen kapasite pou l fè l, li fè l. Men ou ka pran egzakteman sa ki ou vle a. Tay, de trè souvan ou vin la, ou jere, men ni, ou jere tay yo la, mizanpaj, ou jere l la nan papye, se la tout bagay yo. E mak, se la menm ke w jere tout bagay ke ou genyen pou jere nan kesyon paj yo. De trè souvan, se nan, sa se modèl estanda 2.5, 2.5, e ou defini pa defo, non, papye, opsyon denpresyon, non, se pa la m bezwen, mizanpaj, e nimewotasyon dè liy. Ok, m pral nan sa talè, men yon bagay ki trè enpòtan, se la pou bay toujou A4, ok? Oubyen ou te kab mèt kite l nan A3, sa depan de nesesite ke w genyen lòske w ap fè kesyon liv la ou w ap anrejistre yon dokiman. Mentnan, e ki lòt bagay ankò m te bezwen? M te apèn sonje yon ti bagay la pou m te fè, men m ta sanse bliye. Opa, m bliye wi la. Numéro de la page. Ok. Nimewo paj yo. Nimewo chak paj. M sonje m te pale de sa resamman. E men ni, ou vin nan insertion, ou pran numéro de la page. Ok. En haut de la page, l ap ouvri sa ba ou. Sa se yon modèl kote ke ou pèmèt ke si w ap pran modèl la kòm sa, oubyen w pran modèl la konsa, ou konsa, sa depan de ou menm. Anba paj la, sa depan de kote, marge de la page, position actuelle, ou sa depan de ou menm. Oubyen, si w vle yon fòma nimerik, numéro de page, ou gen dwa klike la, ok, ou fè, ban m fèmen sa, numéro de la page, ou klike la, epi tou fè format de numéro. Ou gen dwa mete l nan mannyè ki pi fasil pou ou a, ou klike la pou ke, pou ka enkli de nimewo san difikilte. Sa e lòk si w vle nimewote yon paj espesifikman. Si w vle mete yon ti kòmantè, ou annik klike sou kòmantè e se la l ap ba w kote pou w mete l san difikilte okenn. Apre sa, lè w anrejistre, l ap rete kòm kòmantè anndan dokiman. M fè kontwòl Z pou m retire l. Si ke ou bezwen yon antèt nan fèy la, ok, w ap vini la, pa egzanp, mwen klike sou li, li ban mwen yon antèt. Lè sa konsa, w ap wè l difisil pou bay li akoz de ba sa, ok, akoz de sa, men ni, akoz de sa, ti ba sa ou wè k parèt la, lè l parèt konsa, nan men w, w ap jis klike sou sa, ok, w ap jis klike sou sa, e pwoblèm nan ap rezoud nan men w. Byen, e nou fè kontwòl Z 2 fwa pou nou kapab libere espas la. E n ap tounen nan ensèsyon. Si nou bezwen tou fè pye paj yo, ok, fè pye paj yo, nou jis vin la, nou klike sou kiyès pye paj ke n ap bezwen. Ann nou eseye sa pou nou wè èske sa li fonksyone. Bo! Efektivman li fonksyone, kouwè m te di nou talè a, n ap fè menm bagay la pou nou kapab soti gwo trè sa a ki ap anpeche nou, e si w ap fè l pi gwo, w ap wè yon ti kare la men ni. Ti kare sa, ban m avanse l pi gwo pou w kapab wè l. Ok, ban m avanse l pi gwo pou w ka wè ti kare a. Se yon ti kare l ye, men epi tou depi w klike ladan l, men ni sa. Ou klike ladan l, ou fè l pi gwo. Ok? Byen. E ban m retounen, ou kapab byen konprann, ou fè, ou aplike la, epi tou, sa li rete. Men, bòn nouvèl la, se ke w ka ba l koulè ki ou vle. Ou konprann, ou ka ba l koulè ke w vle, pa gon koulè espesifik ki li, ke ou vle ba li pou l pa ba li. E m sèten ke koulè yo, sa yo pou koulè ekriti, e sa yo koulè ekriti. Fè kontwòl Z pou m tounen etan nòmal. Byen. E ki lòt bagay ankò la m pa di nou la? Bon, si gen lòt bagay ke nou bezwen, ke m pa di la, e ekri li nan kòmantè pou mwen. Konsa mwen menm mwen va fè yon ti rale sou li e nou menm nou va konprann e nan pwochen kou a n ap aprann kòman nou kapab travay yon ti kat de vizit sou Word. Bon, m te kontan ansanm avèk nou, sonje li trè enpòtan pou nou pataje kou yo, pase yo gratis, se kou avanse a m pral mete e pou moun ki vle yo va achte l. Men kou sa a n ap bay yon ti sètifika gratis avè l, dè ke w fini, ou ka pwouve nou ke w fini e n ap jis ba ou yon ti sètifika siyen li pou ou an bòn e di fòm. M te kontan ansanm avèk nou. Mèsi. Sonje pou nou pataje li avèk lòt moun.